Bon travay sa, n ap mande w kapab like paj la, abòne avèk paj la, aktive ti klòch la. Mèsi. Lik, chapit 2. Lè sa a, Seza Ogis te bay lòd pou yo te konte dènye moun ki nan peyi l ap gouvènen yo. Premye travay sa a te fèt nan tan Kireniyis t ap gouvènen nan peyi yo rele Siri a. Tout moun te al fè pran non yo nan lavil kote fanmi yo te sòti. Jozèf te rete nan peyi Galile, nan yon bouk yo rele Nazarèt. Men, paske li te moun nan fanmi ak ras David, li monte, li al nan Jide, nan lavil David yo rele Betleyèm nan. Jozèf t apral fè yo pran non l ansanm ak non Mari, fiyanse li ki te ansent. Antan yo te la, jou pou Mari te akouche a rive. Li fè premye pitit li a, yon tigason. Mari vlope pitit la nan kouchèt, li mete l kouche nan yon kay kote yo bay bèt manje, paske pa t gen plas pou yo mete li nan otèl la. Nan menm zòn sa a, te gen gadò mouton ki t ap pase nuit lan deyò ap veye mouton yo. Lè sa a, yon zanj Bondye parèt devan yo. Bèl limyè Bondye a klere tout kote yo te ye a, yo te pè anpil. Men zanj lan di yo konsa: Pa pè. N ap anonse nou yon bòn nouvèl ki pral fè tout pèp la kontan anpil. Jodi a, nan lavil David la, nou gen yon Sovè ki fenk fèt, se Kris la, Senyè a. Men remak ki va fè nou rekonèt li: N a jwenn yon tibebe vlope nan kouchèt, kouche nan yon kay kote yo bay bèt manje. Menm lè a, yon foul lòt zanj nan syèl la vin jwenn zanj lan. Yo t ap fè lwanj Bondye, yo t ap di konsa: Lwanj pou Bondye anwo nan syèl la, kè poze sou latè pou tout moun li renmen. Zanj yo kite gadò mouton yo, yo tounen al nan syèl la. Lè sa a, gadò mouton yo youn di lòt: Ann al jouk Betleyèm, ann al wè sa ki rive, sa Bondye fè nou konnen an. Yo prese ale. Yo jwenn Mari ak Jozèf ansanm ak tipitit la kouche kote yo bay bèt yo manje a. Lè yo wè l, yo tanmen rakonte sa zanj lan te di yo sou pitit la. Tout moun ki t ap koute yo te sezi tande sa yo t ap rakonte a. Mari menm te kenbe tout pawòl sa yo nan kè l, li t ap repase yo nan tèt li. Apre sa, gadò mouton yo al fè wout yo, yo t ap di jan Bondye gen pouvwa, yo t ap fè lwanj li, paske tout sa yo te tande ak tout sa yo te wè a te dakò ak sa zanj lan te fè yo konnen. 8 jou apre, se te dat pou yo te sikonsi pitit la. Yo rele l Jezi dapre non zanj lan te bay anvan menm manman l te vin ansent li. Apre sa, jou a te rive pou Jozèf ak Mari te al fè sèvis pou yo ka mete Mari nan kondisyon fè sèvis Bondye dapre lalwa Moyiz la. Lè sa a, yo pote tipitit la lavil Jerizalèm pou mete l apa pou Bondye. Dapre sa ki te ekri nan lalwa Bondye a: Mete tout premye pitit gason yo apa pou Mèt la. Yo te ofri tou yon pè toutrèl osinon de jenn pijon pou yo touye pou Bondye, jan yo bay lòd fè sa nan lalwa Bondye a. Lè sa a, te gen yon nonm nan Jerizalèm yo te rele Simeyon. Nonm sa a te mache dwat devan Bondye. Li te respekte Bondye anpil. Li t ap tann konsa moun Bondye t ap voye pou delivre pèp Izrayèl la. Sentespri Bondye a te avèk li. Li te fè l konnen li pa t ap mouri san l pa wè Kris la, moun Bondye te chwazi pou l voye a. Lespri Bondye a pouse Simeyon ale nan tanp lan. Lè Jozèf ak Mari pote pitit la pou yo fè sa lalwa mande pou li a, Simeyon pran tipitit la nan bra l, li di Bondye mèsi, li di: Koulye a, Mèt, ou kenbe pawòl ou. Ou mèt kite sèvitè w la mouri ak kè poze, paske mwen wè ak je mwen moun ou voye pou delivre nou an. Ou pare l mete devan tout pèp yo. Se yon limyè ki pou fè tout pèp yo konnen ou, se va yon lwanj pou Izrayèl, pèp ou a. Papa ak manman Jezi te sezi tande sa Simeyon t ap di sou pitit yo a konsa. Simeyon rele benediksyon Bondye sou yo. Li di Mari, manman Jezi, Bondye chwazi pitit sa a, l ap lakòz anpil moun nan pèp Izrayèl la tonbe. Men, l ap fè anpil moun nan pèp Izrayèl la jwenn delivrans tou. Li pral yon siy pou Bondye, men, moun p ap vle wè li. Se konsa l ap devwale tout lide k ap travay nan fon kè anpil moun. Kanta pou ou menm, Mari, doulè gen pou fann kè w tankou yon nepe. Te gen yon fanm ki te pwofèt la tou, li te rele Àn, pitit fi Fanyèl nan branch fanmi Azè. Li te fin vye granmoun. Li te viv setan avèk nonm li te marye depi l te jèn fi a. Apre sa, li te rete vèv. Lè sa a, li te gen 84 an. Li pa t janm kite tanp lan. Li t ap sèvi Bondye lajounen kou lannuit. Tout tan li t ap fè jèn, li t ap lapriyè. Menm lè sa a tou, li vin rive, li t ap di Bondye mèsi. Li t ap pale sou Jezi bay tout moun ki t ap tann Bondye vin delivre lavil Jerizalèm. Lè yo fin fè tout sa lalwa Bondye te mande yo fè a, Jozèf ak Mari tounen ansanm avèk tipitit la nan peyi yo, lavil Nazarèt nan Galile. Pitit la menm t ap grandi, li t ap devlope, li te gen kont lespri l, epi favè Bondye te avèk li. Chak lane pou fèt delivrans lan, manman ak papa Jezi te konn ale lavil Jerizalèm. Lè Jezi vin gen 12 an, yo monte Jerizalèm nan fèt la jan yo te toujou fè. Yo te kwè li te avèk lòt moun ki t ap vwayaje ansanm ak yo. Yo mache tout yon jounen. Se lè sa a yo pran chache l pami fanmi yo ak zanmi yo. Men, yo pa t jwenn li. Yo tounen Jerizalèm al chèche li. Apre 3 jou, yo jwenn li nan tanp lan, chita nan mitan direktè lalwa yo. Li t ap koute yo, li t ap poze yo kesyon tou. Tout moun ki t ap tande l te sezi pou jan l te gen lespri ak jan l te reponn yo. Lè papa ak manman l wè l, yo pa t manke sezi. Manman li di l konsa: Pitit mwen, poukisa ou fè nou sa? Se pa ti chache papa ou avè m nou pa chache ou, ou fè kè n kase. Jezi di yo: Poukisa pou n ap chache m konsa? Nou pa t konnen fòk mwen okipe zafè Papa mwen? Men yo pa t konprann sa l t ap di yo. Apre sa, li desann ak yo, li tounen Nazarèt, li te soumèt devan yo. Manman l menm te kenbe tout bagay sa yo nan kè li. Jezi t ap devlope, li te vin gen plis lespri toujou. Li t ap aji yon jan ki te fè ni Bondye ni lèzòm plezi. Pou tout rès lekti yo, w ap ekri chapit ou bezwen an, plis Etidye Labib an Kreyòl tèks e odyo. Like videyo a, follow paj la, abòne paj la, e pataje videyo yo silvouplè.